N ap koute radyo, n ap ba yo, 00.3 FM stéréo, radyo ki pa konn fè manti a. Pèp ayisyen, nou pral kriye. Yo fè konnen ke 14 malad trè grav, lè li ale lopital, doktè ya di ke se yon grenn pwa, li te vale nan bouda demwazèl la. Retounen nan kò pou tande. 14 malad trè grav, lè li ale lopital, doktè ya di ke se yon grenn pwa, li te vale nan bouda demwazèl la. Nouvèl la fè gwo bri nan peyi a, yo menm di ke se lang misye ki sèvi kòm papye twalèt pou demwazèl la. Videyo Black la soti sou Zetianpay ankò, fwa sa, mwen resi sezi paske mwen kenbe ti frè m nan, ki ape bat laponyèt sou videyo sila. An Ayiti, tout jèn gason pase grès kakao pou ti gigit yo ka pi long. Imajine aprè 1 an, kijan bagay medam yo pral laj. Si yon moun konnen repons sa, di mwen li nan kòmantè, pa bliye abone, pataje videyo a, pou nou kapab jwenn rès tripotay yo. Mèsi.